Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Nou konn non an deja. Se Princesse Emergely Nèg Melon. E maten an m pa vin pran anpil tan men nou konn kijan l ye. Lè m ap gade sa k ap pase nan peyi nou, gen yon analiz ki trè senp ke m fè. Lè w ap gade ou gen yon peyi, w ap viv ladan l. Leta pa konnen si w ap viv. W ap viv ladan. Leta pa konnen konbyen moun ki gen dokiman ladan. W ap viv ladan. Leta p ap travay nan fason pou l gen kontwòl tout Ayisyen k ap viv. Imajine, m pran yon egzanp trè senp. Lè w fè yon timoun nan yon peyi ki pa Ayiti, timoun sa a li gen dokiman, depi l anndan lopital kote l fèt la, si anndan lopital la pa gen yon rejis, pa egzanp bò isit o Brezil li rele Cartolio, si pa genyen, lopital la, doktè ki fè akouchman an ba w papye, li voye w nan yon Cartolio pou al anrejistre timoun nan. Sot ou sot anrejistre timoun nan, menm Cartolio sa a ankò, se li ki ba w yon lòt papye, ki se yon papye idantifikasyon. Papye idantifikasyon sa a ke l ba ou a, li menm jan yon ti kat, pou pi senp, yon ti kat idantifikasyon. Ti kat idantifikasyon sa a ke l ba ou a, li ba ou l, ou mèt mouri, kòmsi nimewo sa a, se nimewo w li. Ou p ap jwenn lòt moun itilize l. Tout sa w pral fè, se avèk nimewo sa. Menm nou menm ki etranje tou, ki nan peyi a, nou genyen l. Kèlke menm rezidans yo ban nou an, li pa twò valab pafwa. Gen kote ou prale, se CPF la ke yo mande w. Depi yo fin antre l, yo wè tout, yo fin antre nimewo a, tout enfòmasyon moute, non manman w, non papa w, tout enfòmasyon moute. M ap gade Ayiti, nou gen yon peyi, pou w fè yon dokiman, Leta ba w yon dokiman chak 10 an pou w ap renouvle. Ki peyi sa ye? Ou fèt pou chak 10 an ou nan fè dokiman, sinon dokiman w genyen an yo di w l pa valide. Ki peyi n ap fè? Èske se peyi n ap fè oubyen nou p ap fè peyi? W ap gade tout peyi, moun ap panse tankou moun, y ap panse tankou dirijan. Epi nou menm, nou chita n ap fè radòt, fè grimas. Se koulye a la dekrè sòti pou tout moun al fè kat dèmalòg la. Tout moun, si w pa al fè l, pa gen anyen ke w pral fè. Tout sa w pral fè nan peyi a, se li menm y ap mande w. Ki kote nou prale? Pou m fèt nan yon peyi, chak ane oubyen chak 10 an pou m ap al nan fè dokiman. E lè w ap gade tout peyi k ap fonksyone, moun nan depi l fèt li gen dokiman, avè l li vote, avè l li fè tout bagay. Men ou menm, se yon bouyi vide kòmsi se tanporè, kòmsi nou pa Ayisyen. Enben si nou pa, kòmsi nou pa pitit peyi a, se viv n ap viv sou peyi a, se imigran nou ye. Men m panse si nou pa t imigran, nou pa ta ka chak 10 an pou n ap al nan renouvle papye oubyen chak 5 an pou nou te nan renouvle papye. Monchè, li lè li tan pou nou fini avèk sistèm bagay sa yo. Lè timoun nan fèt, Leta dwe pran responsablite l etanke Leta pou ban nou dokiman ki valab pou jiskaske nou pa egziste nan ankò. Se pa moman se chak eleksyon pou w ap mete moun cho, mete, bay moun presyon pou al fè dokiman. Mwen m panse si n ap fè peyi, nou dwe panse depi alabaz. Se pa fè peyi, se pa fè bagay paske nou bezwen fè kòb, nou bezwen al fè magouy nan eleksyon ki pral genyen, n ap bay moun presyon pou al fè kat. Men li lè li tan pou nou travay tou, pou nou kite yon bagay pou tout moun di oke, te gen yon dirijan ki te vini oubyen te gen yon gouvènman ki te pase, ki travay, ki bay chak moun dokiman pou yo fonksyone pou jiskaske yo mouri. Paske afè chak 10 an sa al bay moun, bay moun pwoblèm. Kowonaviris pou moun pral pil sou pil pral fè kat, epi n ap plenyen chak jou nòt nou ap sòti. Men kantite moun ki ap enfekte, men kantite moun ki pa, k ap enfekte chak jou nan yon peyi. Epi n ap, lè w ap gade, lè w rive devan Loni, moun pil sou pil pral fè vye kat dèmalòg nou an k pa p menm itil anyen. E pa menm gen chanjman k ap fèt nan peyi a avèk magouy ke n ap fè nan peyi a. Ebyen n konn kiyès li ye deja, se Francès Emergent di Nèg Melon an. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.